Sa k koz depi w ap fenk pale ak yon fanm, apre kèlke tan fanm sa di w vo mye nou ret zanmi, oubyen fanm sa mande w zanmi? Toudabò avan m ba w koz la, m ap envite w. Sa k koz yon fanm di w vo mye nou ret zanmi? Toudabò, se paske ou montre fanm sa ke w renmen l plis pase li renmen w. E fanm yo pa renmen lè yon nèg renmen yo plis pase se yo ki renmen nèg la. Ou ka toujou tande fanm yo ap di konsa, oh, yo plis renmen lè se nèg la ki damou, epi yo, se renmen yo renmen nèg la. Sa vle di yo pa damou, men se renmen yo renmen nèg la. Ou ka toujou tande y ap di konsa, oh, se lè sa relasyon an pi bèl. Men an reyalite, manti y ap ba w. An reyalite, sa k fè yo di w yo renmen sa, se paske yon nèg ki montre yo ke y damou yo plis pase yo, yo plis ka manipile y, yo plis ka jwake y. Ou pa toujou remake, depi w montre yon fanm ke w renmen y plis, apre yon sèten tan li kòmanse jwe ak ou, humm, jiskaske alafen li mande w zanmi, li di w vo mye nou ret zanmi pito, oubyen li di w oh relasyon sa pa t ap mache, li ba w tout agiman ki fè relasyon an pa t ap mache, se paske w montre fanm nan feblès w. Lefèke ou gentan montre fanm nan ke w renmen y plis, an nou di w tou bay opòtinite pou y kòmanse jwe ak ou. Ou tou bay opòtinite pou y kòmanse manipile w, fè w fè sa y vle. Ou pa wè nan majorite ka sa yo, lè ou montre fanm nan ke w renmen y plis, fanm sa plis manipile w, kenenpòt sa y bezwen ou pa ka pa bay li, en? Enben se pou sa ou pa dwe montre yon fanm ke w renmen y plis pase y renmen w. Menm si w te renmen fanm sa plis, oke, sa ou ka pa ka anpeche ou renmen moun nan plis, oke, sa m pa gen pwoblèm. Men menm si w te renmen y plis, erè pou w pa fè a se pa montre y sa. Montre fanm nan ke w renmen y plis, se yon erè fatal. Alò pa mande pou se di w di fanm nan sa ak pwòp bouch w. M pa bezwen di w kisa sa ye. Si w wè montre fanm nan ke w renmen y plis se yon erè fatal, alò m pa bezwen di w lè se di w di fanm nan sa ak pwòp bouch w, oke? Sispann montre fanm nan ke w renmen y plis. M sonje ke te gen yon ti fanm, mwen ak li nou te ansanm. Se li ki te vin deklare m, ekri lèt, oke, li di m li renmen m, blablablabla. Oke, sa ret la. Men apre yon sèten tan, m vin remake m kòmanse gen santiman pou fanm nan. Pandansetan, yon fanm, mwen ak li te zanmi. A di se fanm nan ki te deklare m. Mwen m pa t menm tankou gen entansyon remake l. Non. Okontrè, m te plis gen entansyon remake yon zanmi ke li. Kounye a la, apre yon sèten tan, m remake fanm sa vin fè efè sou mwen. Fanm nan vin ka fè kè m sote. Wè lè ke m kòmanse damou, m kòmanse voye ekip an m ay tèste fanm nan pou wè si se yon bon fanm. Lè m kòmanse montre fanm sa ke m renmen l plis pase l renmen m, ou konn sa fanm sa fè? Fanm nan pran distans ake m. Li kòmanse jwe ake m. Li kòmanse inyore m. Lè m sou pale ake l, li, li pa sou pale. Fanm sa an nou di, li fache ake m pou kenenpòt ti bèy. Menm lè m pa antò, nou nan kont, san m pa konn kisa m fè. Imajine, sèl paske m te montre l ke m renmen l plis. Ou imajine si m te di sa vèbalman. Ou wè? Sèl paske m montre l ke m renmen l, m gentan fè erè fatal la deja. Ou imajine si m te di sa ake pwòp bouch an m. Fanm nan tèlman jwe ake m, fanm nan te menm fè m arive e chita nan solèy cho ap kriye paske fanm nan pa pale ake m. Imajine, sèl paske w montre yon fanm ke w renmen l, en? Alò evite fè erè sa. E se sa k fè nan majorite ka ou toujou tonbe nan friendzone. Lefèke ou gentan montre fanm nan ke w renmen l plis, ou wè l tou kòmanse jwe ak ou. Ou ka tande l di w konsa, oh, li gen menaj li deja. Majorite ka, yo konn selibatè, lè w tande y ap di w gen menaj deja. Men senpleman paske w bay pwen fèb w, li jwenn kote pou li jwe. Oke, evite montre fanm nan ke w renmen l plis pase li renmen w. Paske lè w fè sa, li pa mache. Si li te konn mache, majorite ka ou pa t ap nan friendzone, en? Ou t ap bon sou tout fanm ke w montre ou renmen yo a, en? Se paske li pa mache ki fè w k ap gade videyo sa. Se paske li pa mache ki fè dat tan sa w ka selibatè toujou. Se paske li pa mache ki fè w ka nan friendzone toujou. Alò, m espere ke w pa janm fè erè sa ankò. Erè pou w montre fanm nan ke w renmen l plis pase li renmen w. Menm lè w renmen fanm nan plis, pa montre l sa, oke? Kit ou te renmen fanm nan plis, ou te mèt damou fanm nan menm. Ou konn sa pou w fè alaplas? Alaplas, pa montre fanm sa ke w renmen l. Fè tankou se yon moun, an nou di w senpleman apresye, men w pa renmen. Menm lè w te damou l wi, paske wè depi w montre l ke w renmen l, l ap jwe ak ou. E sa, ou pa vle l jwe ak ou. En, èske w ta renmen nan friendzone ak fanm nan? Men non, ki nèg ki ta renmen nan friendzone ak yon fanm? Pèsòn, men malerezman, men majorite nèg yo, yo prefere asèpte tonbe nan friendzone ak fanm nan, pito ke yo montre fanm nan yo pa dakò. Pa montre fanm nan ke w renmen l plis, kit ou te damou l. Alò, menm si w damou l, eseye kontwole w, oke? Pa montre l sa, ni nan konpòtman w, ni fason ou reyaji ake l, ni piga w ta menm oze di fanm sa ake bouch w ke w renmen l. Alò, m espere ke videyo sa anpeche w tonbe nan friendzone ak fanm yo. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.